Jodi a nou pral pale de yon atis ki rive fè non li nan mizik ayisyèn nan gras ak yon stil ki espesyal, yon pèsonalite ki diferan ak anpil gwo it mizikal li fè nan karyè l. Mwen vle pale nou de Roody Roodboy, youn nan atis ki make mizik ayisyèn nan pandan dènye ane yo. Nou pral konnen kiyès Roody Roodboy ye, ki kote li fèt, e ki wòl fanmi li te jwe nan lavi li, kijan li te kòmanse ak karyè mizikal li, e lòt gwo kesyon k ap poze, a konbyen fòtin li estime? Èske Roody Roodboy pami atis ayisyen ki gen plis lajan yo? Èske li posede byen imobilye, machin, kay, ak biznis? Bonjou tout moun! Byenveni sou Verite Atis Lakay, chèn ki toujou pote istwa lavi, karyè ak reyalizasyon kèk nan pi gwo pèsonalite ayisyen yo. Vrè non Roody Roodboy se Roody Petuel Dauphin. Li fèt 27 jwen 1988 nan Pòtoprens. Li grandi nan zòn Site Militè, nan yon fanmi kote li te pi gran nan mitan twa pitit. Lavi Roody Roodboy pa t toujou fasil. Li pèdi papa li pandan li te jèn, e selon plizyè biyografi piblik, se manman li ki te pran anpil responsablite pou fanmi an. Sitiyasyon sa te fòse Roody Roodboy vin pran responsablite l trè jèn. Se nan moman difisil sa yo, mizik lan vin pran yon gwo plas enpòtan nan lavi Roody. An 2005, tonton li ki se Mario Dauphin te ede l aprann jwe gita. Se konsa, lanmou li pou mizik te kòmanse grandi. Kijan karyè mizikal li te kòmanse? An 2008, Roody Roodboy te deside patisipe nan konkou mizikal Digicel Stars. Premye fwa li patisipe a, li rive rantre nan 10 finalis yo. Men Roody Roodboy pa t dekouraje, li te retounen nan konkou a an 2010. E fwa sa, li te rive pran twazyèm plas la. Se youn nan moman ki te ede l mete non li plis devan piblik ayisyen an. Apre eksperyans sa, li kòmanse devlope karyè li kòm atis e li vin adopte non Roody Roodboy. Pami premye mizik li yo, nou jwenn Pa Dekouraje, epi li te travay tou ak lòt mizisyen nan pwojè tankou Mizik Malè m. Men se avèk tan li pral vin youn nan atis ki pi popilè nan jenerasyon li an. Roody Roodboy te soti premye albòm ni an 2016 ki titre Fòk Tèt Ou La. Apre sa, li te kontinye devlope pwojè mizikal li yo, li te vini ak yon lòt albòm ki titre Tou Nèf. Kounye a, ann antre nan youn nan kesyon ki pi enteresan, A konbyen fòtin Roody Roodboy estime? Èske li pami atis ayisyen ki gen plis lajan yo? Èske li posede byen imobilye, tankou kay, machin ak biznis? La a fòk nou fè anpil atansyon. Pa gen yon dokiman finansye piblik ki moutre egzakteman konbyen lajan Roody Roodboy genyen nan bank, konbyen kay li posede, oswa konbyen machin li genyen tou. Men gen kèk sit entènèt ki bay yon estimasyon sou revni oswa valè li. Men chif sa yo pa reprezante yon deklarasyon ofisyèl sou fòtin li. Si nou teni kont de kèk sit, ebyen gen sit ki ta fè kwè Roody Roodboy ta gen yon fòtin ki estime ant 200 mil a 300 mil dola ameriken. Si nou pale tou de byen imobilye, ebyen Roody gen pwòp kay li, Roody posede machin e selon enfòmasyon nou ta genyen, li ta genyen biznis e konsa tou li genyen plizyè sponsò. Sa nou kapab konfime se ke Roody Roodboy pa sèlman enterese nan mizik, li antre tou nan antreprenarya. Li te asosye ak biznis elektwonik, li te lanse kas ekoutè sou non Roody Roodboy 1 ak Roody Roodboy 2, epi li te gen lòt inisyativ komèsyal, tankou yon magazen rad ki rele Saison Shop nan Santiago. Sa montre nou yon bagay enpòtan, Roody Roodboy ap eseye kreye lòt sous revni apa de mizik. Finalman, istwa Roody Roodboy se istwa yon jèn gason ki soti Pòtoprens, ki te konnen difikilte nan jenès li, men ki rive sèvi ak mizik kòm yon gwo mwayen pou konstwi karyè l. Li pase nan Digicel Stars, li pran eksperyans, li travay sou tèt li, li kreye pwòp idantite mizikal li, epi li rive enpoze non Roody Roodboy la nan mizik ayisyèn nan. Jodi a, li pa sèlman yon chantè, men li se yon atis ki gen plizyè pwojè, yon gwo katalòg mizikal, yon prezans enpòtan sou entènèt, epi li antre tou nan antreprenarya. Ou menm ki te apresye travay sa, kite yon like sou videyo a, abòne ak chèn paw la, Verite Atis Lakay. E si w ta renmen nou pale de yon lòt pèsonalite, ale nan espas kòmantè a, kite non pèsonalite sa, epi n ap fè w plezi nan pwochen videyo a.